Mesaj sa yo, jenès la, sa yo plis enterese fè se, yo renmen tande hip hop anpil, yo renmen tande rap. But pi fò mizik rap yo, e betiz k ap di. So mwen menm, on the real, m pa renmen kopye vèsè nan bib mete nan mizik, ou konprann sa m di w la? So. I'm a young boy try to pull up to the crowd on my own way. I'ma wait until my day, 'cause I know that's what God says. Yeah. So, e sa m di, mizik la kòmanse nan refren an. Nan kòmansman mizik la, gon bagay m di ke anpil moun pa konprann. Se lè m di, I'm a young boy trying to pull. It's just like, m mumble li, m pa di l, but m bougonnen l. E konsa yo di l an kreyòl. M bougonnen l, but sa m di nan kòmansman m di, Mister YB, yeah, yeah, yeah. Epi tou m di, I'm a young boy trying to pull up to the crowd on my own way. So se pa lòt betiz m di mesye, e pa anyen m di, se pa anyen m ap kache m pa di l, but se yon stil li ye. So se di, pran ti pasyans ansanm avè m, si nou vle pran ti pasyans ansanm avè m, swiv mwen, n ap rive konprann kisa m vle fè a, epi tou detanzantan. Si w gen yon ti mesaj pou mwen, ou gen yon kesyon pou mwen, ou kapab pran nimewo telefòn mwen anba a la, men m ap met nimewo a pou nou la kounya la. Text mwen, voye kesyon pou mwen epi tou mwen menm m ap reponn li, m ap poste l pou nou, paske si w genyen l, gon lòt moun ki ka genyen l tou, so konsa nou kapab ale ansanm. Ann ale nan lyrics mizik la pou m di nou egzakteman sa m di. Nan refren an m di, I'm a young boy tryna pull up to the crowd on my own way, I'ma wait until my day, 'cause I know that's what God says. Yes, I know my day will come even if that's the end of the day. I'ma wait, ki se I will wait, 'cause I'm a man. I said I'm a man. I'ma wait 'cause I'm a man, I'ma win by the end of the day. I'ma wait 'cause I'm a man, I'ma win by the end of the day. Lè kèk fwa lè li w ap li yo, lè chante w ap chante yo, li ka parèt diferan. Konprann? I don't hesitate to go my way, 'cause I know God will make a way. I don't care about them offers, even if that comes with pay. I'm a young king working for the kingdom. Must believe what I say. I'ma wait until the day. Yeah, until the day. So most likely, sa m di nan mizik la, se ke m di, m se yon prens k ap travay pou wayòm Bondye a. Konprann? I'm a young king. You know, m ap travay pou wayòm Bondye a. And, you know, menm si gen anpil bagay ki vin sou chemen m, m ap kanpe la paske m gon travay pou m fè. So, se pa sa ou menm ou di pou m fè a. Sa ou di pou m fè a, se pou ou li ye. Konprann? Lè ou di, ah, m pa renmen sa entèl fè, li ta sipoze fè sa a pito. Non, lè ou di sa, ou se yon selfish person. Paske sa ou di m pou m fè a, ou wè m pa fè l deja. Sa vle di, m pa ka fè sa ou di m pou m fè a. M oblije fè sa mwen menm m vle fè a. Ou menm w a fè sa ou vle pou m fè a. M pa konn si w konprann. Ou pa ka di m pou m fè sa pou m fè, kisa pou m fè. M ka tande konsèy ou si m vle. Men nou chak, se lòm pa nou nou ye. M gon sèl moun ki pou di m sa pou m fè, ki se nèg anlè a. Ou konprann sa m di w la? Bondye. Apre sa m gen manman m, papa m, tout nèg moun sa yo, m tande yo. But, ou konprann, m toujou gen opsyon pa m paske m se lòm pa m, m ka fè sa m vle. Ou konprann? M gen dwa fè sa m vle. So, m gen yon moun pou m respekte lwa l 100% ki se Jezi. Ou konprann? So, se konsa l ye. Nan premye kouplè a, m di, mwen gen anpil opsyon vini sou chemen mwen, men mwen oblije refize anpil. Mwen gen anpil opsyon vini sou chemen mwen, men mwen oblije refize anpil. Paske mwen kwè vokasyon mwen se pou m rete inik jan m ye a. Yeah, m vrèman kwè ke vokasyon m se pou m rete moun mwen ye a. Ou konprann sa m di w la? Se pou m fè sa Bondye ban m fè a. Menm si tan an make san, menm si tan an sanble prèske fini, m ap rete tann jiskan m rive. Yeah, nou tout ka wè sa, men. Tan an make san. Konprann? Tan an make san. Lè m di tan an make san, se tout pwoblèm k ap travèse yo. Konprann? Gade kowona la kounye a. E san, men. Sa vle di, depi w soti nan lari a, ou pa menm konn si w ap antre, men. Konprann? Se di, tan an make san. M ap rete tann jistan m rive. E m konnen Bondye ap fè m fè travay sa m ta sipoze fè a anvan m ale. M poko prale. W ale okipe w. M ap rete tann jistan m rive epi tou m di, by the way! Mwen chante konpa, mwen chante mizik ki ka fè w danse. Mwen kite kè m ouvè pou Bondye di m tout sa li vle pou m fè. Well, rezon k fè m di sa, se paske anpil moun konnen m kòm yon chantè konpa. So, m pa konn kòman tranzisyon an fèt, but se gade m gade m wè m ap fè trap. Gen moun ki ka di se yon move bagay, but pou mwen, mwen wè l se yon bon bagay. Paske mwen menm rezon k fè m fè trap, m toujou di, se pou m anvizaje lajenès, pou ankouraje yo tande bon mizik, pou ankouraje yo fè travay ki pozitif. So, sètadi, m pa konnen si ou menm ou ka konprann sa m ap fè a. Menm si ou pa ka konprann ni, but it's okay. Ban m yon ti tan, m ap fè w rive konprann ni. W ap rive konprann ni kanmenm. So, menm si w wè m fè konpa, m ka fè konpa pou fè w danse. M just pa deside fè konpa ankò. Ou konprann nou la? Dayè pou, sa se yon lòt sijè. Nou ka pale de li lè nou vle, but kounya la, nou poze, nou poze. Si m ta fòse fè sa w vle a, pa sa Bondye vle pou m fè, m panse li p ap kòrèk. Ki se verite. Si m fòse fè sa w di m pou m fè a, m pa fè sa m vle pou m fè. Sètadi, m se yon moun, m pito fè w kontan, mwen menm pandansetan m fè kè m mizerab. Non, m pa ka. M pito w mizerab, mwen menm m a kontan. Yeah. I mean, m panse jan de mesaj sa yo jenès la bezwen tande yo, paske, m p ap ankouraje moun fè sa ki pa bon non. E pa sa m di non. E pa sa m di. M di, m ap ankouraje w pou fè sa ou vle pou w fè, paske mwen menm sa m di w pou w fè a, li ka pa bon tou. So, balanse bagay yo. E sa k fè m di w, kontak moun pou genyen an, se le syèl, se Bondye. Bondye p ap di w sa, bagay ki pa bon pou w fè. Ou konprann sa m di w la? So, depi w gen kontak ansanm avè l, that's it, you good, you know? Epi tou m di, stil mizik mwen ka diferan, menm jan flo m pa menm ak pa w. Stil mizik mwen ka diferan, menm jan flo m pa menm ak pa w. I don't live by the rules of men, 'cause I am myself. Pandan m rive nan pati sa la, men nan pati sa la, Woodson panse m di, 'cause I'm a zo. Nah, I'm not a zo. But even if I said I'm a zo, li pa betiz tou anyway. Ou konprann sa m di w la? Paske selon mwen menm, I'm a zo, m pa konn sa l vle di vrèman, but I'm a zo se yon definisyon pou di m se Ayisyen. Ou konprann sa m di w la? I don't know. M Ayisyen. But that's not what I said. And m pa janm itilize I'm a zo. So, m just di m se Ayisyen. Ok, m pa si tèlman eklere konsa paske e nèg mòn m ye. M kenbe mo m yo pou kont pa m, ou konprann sa m di w la? Epi tou m di, lè m antre nan studio mwen pa menm konn kisa m vin fè. Nenpòt sa Bondye met nan kè m, mwen just di l. That's the proof. Ki se verite. Lè m antre nan studio, m pa konn kisa m vin fè. Anpil fwa lè m ap fè mizik, m sèlman vini nan studio, m kòmanse travay. Sa k vin nan kè m nan, m nik mete l. Sa pa vle di tout tan m vini, m pa ekri mizik. Non, kèk fwa m ekri mizik. But majorite mizik mwen lè m vin fè yo, se pandan m chita nan studio a, m ap jam epi tou m ekri yo. M pa yon freestyler, pa gen pla moun ki rele m vin freestyle la, m pa freestyler. Paske si w rele, m pral voye tchanbi. Ou konprann sa m di w la? But, le plus souvent, pandan m ap fè mizik la, se konsa, pandan beat la ap jwe ansanm avè m, epi tou stil la vin nan tèt mwen, le plus souvent, sa m fè nan mizik, se mambo m mambo anvan. M bougonnen mizik la anvan, epi tou depi m renmen flow a, now kounye a, mo yo ap vini, m mete yo konsa, epi tou that's it. Apre sa, m retounen nan I'm a young boy try to pull up to the crowd on my own way. I'ma wait until my day, 'cause I know that's what God says. Yeah, that one. Ou ka al chante l pou kont pa w. M di, li pa fasil pou toujou rete pozitif, frè mwen. Sa se nan dezyèm kouplè a. Paske li vrèman fasil pou ret pozitif, paske m toujou di sa. Rete pozitif, se ke rete nan liy ou an, fè sa w ap fè a, pa chache fè pati crowd la. Ki yon bagay ki vrèman difisil, paske si m vle fè hit jodi a la, m konn sa m fè. Se leve demen maten la, m rele yon moun la, m kase met nan bòl moun nan wi. Epi tou, sa w wè a, m sipèsta wi. Depi m fè sa la, o imajine w la, ok, ou gen Peterson ki se levanjil san patipri. M leve demen maten la, m fè yon live Facebook. M kase met nan men Peterson. M sipèsta wi. M sipèsta. Tout moun pral pataje afè m. But, rete nan liy pozitif ou a, se sa ki pozitif, se sa k bon, se sa k bon. Li pi fasil, li pa fasil pou ou toujou rete pozitif, frè mwen. Ou gen pou trennen anvan ou rive, frè mwen. W ap pase mizè anpil. Moun bò kote w ka pa konprann ou, sè mwen. Yo ka panse ou s on ti sina, sè mwen. Ti sina vle di ou s on sòt. M pa konnen. Gen mo sa, gen moun, sa depan de kote ou soti an Ayiti, ou ka pa konnen. Gen moun yo rele l, oh, ou sòt anpil. Bon, lè bò lakay mwen yo di, gade eta ti sina, gade lè ti sina. Sa vle di, gade lè ti moun sòt la. E konsa nou di l nan zòn bò lakay nou. Yo ka panse ou s on ti sina, sè mwen. Epi tou m di, kenbe fèm, kanpe djanm. Bondye se yon Bondye ki ka kraze w a zewo. Li gen pouvwa pou l rebuild you. Li gen pouvwa pou l refè w. E fè ou vin pi wo ke jan w te ye a. M di, sèlman kwè, He will make a way. Paske Bondye konnen chemen an. M di, just believe he knows the way. Bondye konnen chemen an. Li wè chemen an. Li wè kote pou l mennen w nan. Ou pa bezwen okipe w tann. Sèlman ou menm, ou gen pou fè efò pa w. Epi tou m di, yes, he'll make a way. Yes, he got a way. Bondye konn pran moun nan fatra epi fè yo wa. Egzanp manman m, papa m fè m konprann ke Bondye wa. Look at my kids. Yes, he's a king. Yeah, m pap ba w manti, m kraze telefòn sa jodi a. M voye l jete. Se, m fini avèk sa m ap di a. Se se konsa bagay la ye. Kwè m si w vle. Ou mèt w ap pase mizè, w ap trennen aswè a la, jodi a la. Fokis nan tèt ou. Travay di. Travay di, kontinye travay di. Kwè nan Bondye. Anpil fwa, Se paske n ap mande yon bagay ke nou poko prè pou nou resevwa. Ok? M mande Bondye pou Bondye fè m sipèsta. Pou ki rezon? Paske m vle pou moun konnen mizik mwen yo pi byen. Men kouman ou fè konnen? Petèt Bondye wè m ka poko prè pou m sipèsta. Paske si m sipèsta, m pral panse m pi enpòtan pase frè Yvnè. M pral panse m pi enpòtan pase Woodson. M pral panse m pi enpòtan pase nèg ki nan djaz yo. Mwen m se youn nan bagay m pa janm fè, m pa di m enpòtan pase pèsòn. You know, Bondye fè m gras pou gon bagay m pap fè. M pap fè. But an menm tan, m pa di m pral viv pou m fè menm sa nèg yo ap fè a. But these guys are nothing but my brother. Se chans Bondye fè m. M te ka fimen sigarèt la tou kounya la. M te ka nan lari ap bwè kleren m sou ap dòmi nan raje. Ou konprann? Tout sa te ka rive. M te ka ap bòz la sigarèt la, tout bagay sa yo nan menm. M te ka pantalon m anba dèyè m tou menn. Se pa paske m pi bon pase moun sa yo. You know, sa fè wè lè m wè moun, lè m wè moun ki fè sa k diferan ansanm avè m, m pa gade w anything less than mwen. M pa gade w, m pa gade w less than moun ki ansanm avèk, ansanm avèk vès la. Paske tout sa yo se kouvèti yo ye. Ou konprann sa m di w la? Anpil fwa sa k ap fèt la se paske Bondye poko touche w. Ou poko bay Bondye chans pou l touche w. Men jou Bondye touche w, w ap chanje men. Ou konprann sa m di w la? So, m ap konseye tout moun, tande mizik la, pataje l ansanm avèk youn lòt. Ou konprann? E pa paske m bezwen sipèsta, but m bezwen moun yo tande mesaj sa yo. Mesaj sa yo, jenès la, sa yo plis enterese fè se Yo renmen tande hip hop anpil, yo renmen tande rap. But pifò mizik rap yo, e betiz k ap di. So mwen menm, on the real, m pa renmen kopye vèsè nan bib mete nan mizik, ou konprann sa m di w la. So, e pa anyen l genyen non. M pa di l gen anyen mal avè l non. Talè m tande Yvenson di bagay, m pa kopye vèsè nan bib. So, lè Bondye mete yon bagay nan tèt mwen, m di l, you know what it is. And that was your boy Mister YB. So, please subscribe to my channel. Epi tou, Achte youn nan merch yo ki se nan ale nan Amazon ekri Mister YB merch. Ale Achte youn. Fè zanmi w wè l. Pataje mizik mwen ale nan Spotify, iTunes, Amazon Music, everywhere. SoundCloud, tout bagay yo se Mister YB yo ye. Audiomack. Ale fè yon zanmi tande mizik mwen. Al subscribe sou YouTube channel mwen an. Epitou n ap toujou wè de tanzantan pou nou fè yon ti pale. Peace. That was your boy Mister YB. Li pa fasil pou toujou rete pozitif, frè mwen. Ou gen pou trennen anvan w rive, frè mwen. Moun bò kote w ka pa konprann ou, sè mwen. Yo ka panse ou s on ti sinan, sè mwen. Kenbe fèm, ey, kanpe djanm. Bondye se yon Bondye ki ka kraze w a zewo. Li gen pouvwa pou rebuild ou e fè ou pi wo. Just believe he knows the way. Yes, he'll make a way. Yes, he got a way. Ey, Bondye konn pran moun nan fatra epi fè yo wa. Ey, egzanp manman m, papa m fè m konprann ke Bondye wa. Look at my kids. Yes, he's a king. I'm a young boy tryna pull up to the crowd on my own way. I'ma wait until my day, 'cause I know that's.